artist. Stage mwen, mikwo m, se kote mwen itilize pou m pale tout sa m pa ka pale lè m anvi pale yo. Si m ap chante yon mizik ki gen rapò avèk yon moun ki blese, istwa, yon istwa ki blese m pase nan tèt mwen, m anvi di yon bagay, m ap jis di l paske se sa m santi pou moman an. M pa yon wobo, m pa gen ankenn bouton yo ka annik peze, se sa k fè, m toujou di sa, Former manager m se te pi gwo pwoblèm li avè m paske mwen pa gen limit. Bouch mwen pa gen limit. Kote m santi bagay la, m ap di w li jan m santi l la. Menm jan gen yon live ke m t ap fè epi mwen di yon bagay Lexx te fache anpil. Se sa m te santi pou moman an de Lexx. M di Lexx e aprè Lexx rele m nan telefòn nou pale m di Lexx se konsa m ye. Mwen twouve ke ou pa zanmi m, ou pa renmen m, men, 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 kisa w fè? Epi, aprè w ap pran live mwen, pou fè kisa pou al mete sou paj ou? Li di, men Annie, se yon jounalis mwen ye, m pale avè l, li konprann mwen, mwen konprann li. Jounen jodi a, m pa gen yon Annie Alerte kote ke m ka annik peze yon bouton pou m ba moun yo sa yo vle a. Tout sa w wè m bay la, se li m ye, Pipo. Ok, m konprann aspè sa lakay ou. Men m di w ke li vin parèt kòmsi gen yon doub pèsonalite. Èske ou kapab di w se yon moun ki bipolè, sa vle di? M p ap di ke m bipolè, m ap di pito I am myself. Gen de pafwa m fache, lè m fache, tout moun ap wè m fache. Lè m kontan, tout moun ap, manman m te konn di m sa, manman m di m wè ou menm, fò w veye w pa mouri ak pwazon. Paske w se yon moun, lè w nan kont avèk yon moun, bagay la pase w fache, w pale, w pale, w pale, w pale. Apre sa, ou ton padone vit. Epi w bliye tout bagay. Mwen menm se konsa m ye. Se dire ke si w wè m sou sèn, m pa janm fè anyen lightly. Pipo m pa janm chèche moun kont jis paske m anvi chèche w kont. Ou p ap janm wè m ap target on atis paske m vle target ou oubyen paske w ap mennen m ap chèche limyè. Non, sa pa egziste. Nenpòt atis ou wè Annie ap target konnen ke w ap fè m on bagay nan fè nwa paske w ap ou met on imaj inosan pou tout moun ka renmen w, w ap fè m on bagay nan fè nwa, mwen m ap vin avè l nan limyè. Paske mwen m pa oblije viv pou pèsonn.